Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Yeah. John non koupe sa pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Koupe l. Bonswa tout fanatik mwen yo, espesyalman popilasyon ayisyèn nan, mwen salye nou nan non Granmèt la. Mwen pote ti bout videyo sa pou nou, se pou m fè yon leson moral pase. E leson moral sa, l ap sèvi nou tout, espesyalman ayisyen. Wi, sa fè m di l ap sèvi nou. Si n ap gade sa, nou wè l, se yon bout kann. Se grav wi, se grav wi. Jimmy Promo, ou rapid ou menm! Ayos ki gen isi mezanmi. E si nou gade ki fòm m ba li, nou wè m mete l kanpe. Wi, nou tout wè se kanpe l kanpe. E si m chanje l de pozisyon? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. N ap wè kounye a mwen mete l kouche, e pa vre? Sa se yon lòt pozisyon ke m ba li. Mwen pran bout kann sa a tankou se Ayiti. Kisa m vle fè pase pa la? Sa w di m la a? Kraze m djòl li k ap tche l. Bout kann nan se Ayiti. Si nou vle Ayiti kanpe, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè l kanpe. E si nou vle Ayiti kouche tou, nou met tèt nou ansanm pou nou fè l kouche. Jan ke l kouche a, se nou ki mete l. Mède l! Pa enmen, pa enmède l! Nan sitiyasyon sa l ye a. Men poukisa nou oblije al pase mizè nan lòt peyi olye nou pa mete tèt nou ansanm pou n mete Ayiti kanpe? Men poukisa nou oblije al maltrete pandan lòt nasyon ap imilye nou, pandansetan nou gen peyi, pwòp peyi pa nou, nou pa ka viv ladan l? Se sa m ap mande nou pèp ayisyen, yon ti priz konsyans. Anmwey! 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 Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Avèk yon ti volonte tou piti, epi n ap leve Ayiti wi, n ap mete l kanpe wi. Lòt peyi yo ki kanpe yo, pa egzanp, Venezyela, Kiba, Sendomeng k ap fè efò a, e pa pi bon non, yo pi bon pase nou. E yo pa fè listwa pase nou. Men poukisa nou menm, nou pa ka sèvi avèk pwòp istwa pa nou pou n met peyi nou kanpe? Men poukisa nou oblije al pase mizè lòt bò? Jenès la fin pati kite peyi a. O! Dirijan nou yo, yon ti priz konsyans non. E sa fè ri, men se vrèman malere. Gade mizè nou non, gade sitiyasyon pèp la hein, poukisa n pa met tèt nou ansanm pou n avanse peyi nou, pou n met peyi nou kanpe. Nou fè listwa, m pap pale de Kanada, de lafrans, de Etazini, paske nou wè se 3 peyi sa yo ki mete n nan sa nou ye a. Bann sanwont. Men poukisa nou menm Nou pa travay avèk sa. Wouch. Antouka pèp la, nou gen travay pou nou fè. Paske si nou pa fè travay la, pa gen moun k ap fè l pou nou. Se nou Ayisyen pou met tèt nou ansanm pou nou fè l. Jan m fè leson an pase a, ou menm ki pral gade videyo sa, fè l mache, pataje l. Ou menm ki pako abòne, abòne avèk chanèl la, paske nou gen anpil bèl ti bagay nou anvi. Pa enmen, pa enmède l! Pote pou nou. Men akoz nou pa jwenn ankourajman, nou pa ka vin avè yo. Se vre n pa gen lajan pou ban nou, men yon grenn abòne, yon pataj, yon kòmantè, yon like, l ap itil nou, sa plis ke lajan. Sipòte nou menm jan avèk lòt nasyon ap sipòte nasyon parèy yo a. Men poukisa Ayisyen ou menm ou pa ka fè l, ou pa met tèt ou ansanm pou fè l avè nou? Hein? Oh pèp Ayisyen, nou ka fè, annou fè l non. Ede jenès la. Si nou wè m pa nan kenbe zam, m pa nan vòlè. Se paske m bezwen yon moun demen. Si m pa t bezwen moun demen, m pa t ap kite Ayiti non. Sa w di m la a? Kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li! M t ap rete nan peyi m. M t ap kenbe zam menm jan ak tout lòt ki pi piti pase m k ap kenbe zam yo. E m t ap jwenn zam. Men si nou wè m kouri, se pa pè m pè peyi a non. Men se sikonstans peyi a ki fè m kouri. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. M bezwen tounen lakay mwen. Ann pran konsyans non. Ann fè yon chèn solidarite. Ann fè linyon fè lafòs. pou n mete peyi nou kanpe. Se nou pou mete l kanpe, lòt nasyon p ap mete l kanpe pou nou. Nono gad on sezisman! Retounen nan kòk. Se vre y ap voye twoup ban nou vire tounen men anyen yo pa itil nou. Ann sèvi avèk menm sa nou gen lakay nou yo pou n sèvi peyi nou. O pèp ayisyen, on ti priz konsyans avèk on ti priz volonte. N ap. Sa w di m la a? E kraze m djòl li k ap tche l. Anpil bagay. Mèsi a chak grenn moun ki pral tonbe sou ti tèt videyo sa. Mèsi. E m renmen nou. Ayiti cheri. Onèm.